Mwen di lonè wi. Pa gen moun. Oh, hello, hi. Kòman nou ye? Se Mi la Bataillante. M ap di nou tout byenvini, bienvenue, welcome, welcome, bienvenido, byenvini lakay nou. Mwen di nou mèsi paske nou reponn prezan. Mwen fè ti videyo sa, se pou m remèsye nou, pou m ba nou yon gwo, gwo, gwo kout chapo, m mete chapo ba devan nou. Paske lè m te voye link lan pou nou an, nou te aksepte abone malgre chèn nan pa genyen kontni. Sa vle di poko gen anyen, anyen sou chanèl lan, epi nou aksepte, nou abone avèk mwen. M ap di nou mèsi. Sou vrè non mwen se Miralda, men non YouTube lan se Mi la Bataillante. Mwen se yon manman, mwen marye, mwen se yon pwòf danglè. Sou chanèl sa, nou pral wè tout bagay ki an rapò avèk vi mwen, mòd de vi mwen, ki stil mwen, kisa m fè, ok. Nou pral jwenn des histoires, nou pral jwenn vlog, nou pral jwenn kesyon repons, nou konnen nou gen de kesyon nou pral poze. M pral reponn kesyon nou yo. Nou pral wè tout mòd de vi mwen, lè m ap sòti, kote mwen fè, kisa m fè, si m al nan market, m ap fè nou wè tout ti bagay sa yo. Ok? M panse chanèl lan la, l ap enteresant, l ap trè enteresant, avèk èd nou menm. M ap mande nou pou nou toujou rete la avèk mwen. Pataje videyo yo, like yo, gade yo, epi kòmantè nou yo enpòtan pou mwen. Ban mwen feedback nou, ban mwen sa nou renmen ak sa nou pa renmen. Sijere m de bagay ke nou ta renmen mwen fè sou chanèl sa. M ap di nou mèsi, mèsi anpil, anpil, anpil pou gwo, gwo, gwo tonton efò sa nou fè, nou abòne san chanèl lan poko genyen anyen sou li. Mèsi avèk tout fanmi, zanmi, tout moun ki te aksepte ban m gwo kout bra sa. Ok? Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi, mèsi. M ap di nou byenvini, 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 ou lakay ou. Bienvenue, welcome, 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 bienvenido, bienvenido. Èske m ka di lòt la ankò? Mèsi anpil, mèsi anpil. Nou pral wè, nou pral konn kiyès ki Mi la Bataillante lan. Nou pral konnen plis de kòman mwen ye. Pa gen anyen ki pral sere, nou pral wè tout stil mwen, mòd de vi mwen, tout bagay. E nou gen pou nou fè konesans avèk ti tonton m nan, avèk mari m. Bon, pou mari m nan, sa se si li vle, paske defwa li konn, li pè kamera, li konn chay. Nou genyen pou nou pral konnen yon pakèt bagay de mwen. Mwen espere ke nou pa regrèt. Gen anpil bagay, ok? Tout sa w konnen lavi an, ou pataje l avèk yon lòt. Se pou rezon sa ke chanèl sa li kreye. Se pou pataje, pataje sa mwen genyen, de ti konesans, de rechèch ke mwen fè, pou mwen pataje l avèk yon lòt. So, m ap di nou, bye bye tout moun. Ok? Rete avèk mwen, grandi avè mwen, ede m fè siksè avèk chanèl sa. Bye bye, bye bye, bye bye, mwen renmen nou anpil. Mèsi, mèsi e mèsi anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye!